tout. Non men, ok, ann antre sou dosye sa non. Sa w panse de dosye sa menm? Ban m opinyon w, ban m opinyon w. Tande, tande, tande. Il est vrai que, granmoun mwen yo toujou di m, depi yon moun tradi w lajistis, pa gen zanmi ditou la. So pa gen pwen, pa gen kote la, gen koze zanmi ki ka pale menm yon jou. Donk, jodi a la, kit ka trennen laplanta lajistis pou kesyon difamasyon, bagay sa yo. E mwen menm pèsonèlman, m pa wè pou ki rezon tout bagay sa yo la. M pa wè pou ki rezon. Se viktim nan k pou konnen èske li. Wi, se viktim nan k pou konnen, men Kader, e nou nan etchenmay, e nou youn konnen bagay, nou youn konnen afè lòt, tout moun konn afè moun, e sof ke bagay ki pa pale e sou rezo ki pale anba tab, gen nèg ki deside di yo, gen nèg ki deside di l, mwen menm m ka pa deside di l, men Laplanta ka deside pale tout sa k pa, tout sa k pale dèyè mi an, li oblije mete l nan lari pou tout moun konnen l, o gran piblik. Men mwen m pa wè sensèman pou ki rezon e trennen lajistis bagay sa yo, men Laplanta pa egare ditou. Laplanta pa egare. Bon m avanse. Bon m ede w nan deba, n ap fè deba ansanm. Se yon deba ki enteresan, m panse ou pral koupe sa, ou pral lage l talè, kopye kole. Donk, youn nan bagay pou konprann Bachelet, se ke tout moun ki santi yo viktim, yo gen dwa pote plent. Se yon bagay ki klè. Yeah, tout à fait. Sètadi, si m santi m viktim, fò m pote plent. E dayè, Laplanta, antanke yon moun ki eklere, m panse, ki gen yon minimòm de kilti, ki gen yon minimòm de, ki te fè kèlke jou lekòl, li ka konprann ke, antanke, sa l ap, nan metye l ap fè a, li pa ka di nenpòt pawòl sou moun. Sa di, si l di yon pawòl, m fè Laplanta sifizaman de konfyans pou l gen ase de prèv pou l ka tann, paske li si e sèten ke gen de repèkisyon ki ka vin aprè. E pa nenpòt pou misye. Mentnan, m pa pral antre dans le fond du sujet. Mwen, m vle rete sou la fòm. E wè, d'un point de vue général, reyaksyon plizyè moun sou entènèt la. Pote plent pou yon moun, li pa fè de moun nan yon koupab. Pote plent pou yon moun, tout moun ka pote plent pou yon moun. Tout sa k gen pou deside, se devan jij la l ap deside, lè chak pati yo, yo vini avèk agiman. Paske si sa misye ap di yo se vrè, pa gen difamasyon. Gen difamasyon se lè gen manti. Sa di, depi w konn sa w ap di a se vrè, ou ka avanse. Ou te mèt te di ou e difamasyon e pa vre, depi sa moun nan ap di a se vrè, pa gen difamasyon. So, mentnan, gon lòt bagay ki enteresan. Se kòmsi mwen wè ke gen anpil moun k ap eseye dirije opinyon an, dans le sens que c'est une grande victoire de Kit Kat. Oui, elle est peut-être victime, m dakò avèk sa, men jiskaprezan dosye a li devan yon jij. Li poko fini paske deside. Laplanta rete inosan. E jiskaprezan, pa gen anyen ki di Laplanta ap kondane ou pa. Gen de moun m wè k ap fè de pòs de kontantman, m wè sa parèt un petit peu initil. Gon bagay mwen deplore lakay yon pakèt moun nan medya. Mwen m son moun ki la pou gon pliralite nan medya ayisyen an. M la pou gen plizyè opinyon sou tab la. M pa vle kòmsi pou yon gwoup de moun yo kenbe opinyon yo e yo vle efase lòt gwoup de moun sa ki gen opinyon diferan pa rapò avè yo. M santi kèlke pa gwoup sa ki mennen pa Kit Kat la, yo gen yon volonte pou yo kapab fèmen bouch yon gwoup de moun. Oubyen ankò fè tèt yo parèt kòm moun ki se pi bon moun nan, se yo menm ki gen pi bèl ide yo, se yo menm k ap fè pi bon travay la, o detriman de lòt la. Paske si nou gen yon etchenmay ki pa ekilibre, li p ap nòmal. Nou pa, se youn nan bagay kòmsi nan kenn peyi nan mond la, pou n pa janm kite rive. Kite rive yon gwoup de moun kontwole opinyon an, kite yon gwoup de moun kontwole lapawòl. Paske si w wè l rive nan yon dimansyon konsa, l ap trè danjere. Yon Laplanta trè itil etchenmay la. Yon Dadou trè itil etchenmay la. Sou yon lòt ou sou yon lòt fòm. Menm jan Guy Wewe itil etchenmay la anpil, Kit Kat itil etchenmay la. Sètadi, tou de pati yo, tou de ekip ki anfas yo, yo tout gen plas yo ladan l. Sa di, m p ap dakò kòmsi pou gon volonte de la part de yon gwoup de moun Paske lòt la pa di sa k ale nan sans ou, e ke w jije ke fò l ta etenn du jour au lendemain. Nou pa ka diktatè konsa, Ayisyen. Arete kanmenm. Fòk gon, fòk, e menm jan nan tout peyi nan mond la, gen plizyè kan politik. Gen lekstrèm dwat, gen lagoch. Imajine w te gen lagoch sèlman, peyi a pa t ap ekilibre, pa t ap bon. Sa di fòk gon ekilib, e sa k pral ranfòse sa n te ka rele la demokrasi. Paske ke w vle l, ke w pa vle l, Laplanta gen fanatik pa l. Kit Kat gen fanatik pa l. Atake Laplanta se atake fanatik Laplanta. Atake fanatik Kit Kat se atake fanatik Kit Kat. Donk fò n wè l nan sans sa, pou n rive kowabite ansanm nan yon sektè ki deja ase divize, malgre divèjans dopinyon ke n te ka genyen. Wè, toutafè.